malmennen w, lavi ap sakaje w, lavi ap raboure w, achte yon kòd pann tèt ou. Tout sa w fè vire kont ou, ou pa wè monte, ou pa wè desann, achte yon kòd pann tèt ou, pa kite pwoblèm lage w nan kouri, pann tèt ou zanmi m. Machann! Chè kliyan, me voici. Kouman w vann kòd sa yo? 500 bon goud. Oh, tout kòb sa, man. Pa fè sa. Avèk kòd sa ou gen garanti 3 jou. Kòman sa, man? Ou wè, si w fin achte l, ou sèvi avè l, ou pa jwenn rezilta, ou mèt pote l ban mwen avan 3 jou, m ap remèt ou kòb ou. Men non, men. Mèsi. Ok, 500 bon goud. Trè byen. Chè kliyan la, nan kòd yo gen diferan koulè. Ak kiyès ou ta renmen pann tèt ou pou fè vwayaj la pi byen? Ban m wouj la, koulè sa. Se domaj m ap ka di w n ap kwaze pou achte nan men m ankò. E, antouka, chè kliyan. Lavi ap malmennen w, lavi ap sakaje w, lavi ap raboure w, achte yon kòd pann tèt ou. Tout sa w fè vire kont ou, ou pa wè monte, ou pa wè desann, achte yon kòd pann tèt ou, pa kite pwoblèm lage w nan kouri, pann tèt ou zanmi m, achte yon. Chè kliyan, w va eskize m wi, se pa bagay m abitye fè, men nan ka pa w la diferan paske m wè w ti jan depresif, deprime, e dekonsole, debousole. Èske w ka di m pou ki rezon w ap pann tèt ou? Amitye, kòm ou mande m, m ap eksplike w. Ou wè m se yon jèn gason ki parese anpil. Pa kriye monchè, pale, ann pale monchè. Depi nan setyèm m kanpe lekòl. Malgre paran m t ap fòse m, m pa t vle. Yo te menm ofri m y ap peye lekòl pwofesyonèl pou mwen, m refize. Ou wè nan moman m ap pale avè w la, m p ap leve ni lou ni lejè. Ok, m ka konprann sa, m ka konprann sa, chè kliyan, men m pa, sa pa yon rezon pou pann tèt ou. Non, non. Men, èske gen yon lòt rezon? Poukisa w pann tèt ou menm? Nan moman m ap pale avè w la, m gen 3 fanm ki gwòs fanm yon sèl kou, menn. Woy! Mezanmi! 3 fanm ki gwòs pou yon sèl kou, wi. Frè, w tande l la, frè. Pwoblèm mwen grav, wi, menn. Non, non, gen pwoblèm. Monchè, ban m fè yon bagay pou ou k ap itil ou, monchè. Ou mèt ban m kòd la. Poukisa, menn? Ban m kòd la. Men non. Men kòb ou, zanmi. Mwen kenbe l, tande. Apa w pran kòd la, w remèt mwen kòb la, menn? Monchè, ou pa bezwen pann tèt ou ankò. Pa pann tèt ou ankò, tande, frè. Gen espwa pou mwen toujou, pale avè m non, frè m. Bon, m di w, ou parese anpil. Ou kite lekòl depi nan setyèm. Malgre paran w t ap fòse w pou yo peye kou pwofesyonèl pou ou, ou pa t dakò. Ou pa p leve ni lou ni lejè. Menm djòb mason ou pa ka fè paske ou parese anpil. Ou la? M la, wi, frè m. E pou w fè m konnen ou gen 3 fanm ki gwòs pou yon sèl kou? Jan w tande a, baz. Non, monchè, ou pa renmen pann tèt ou, menn. Sa k pase, frè m? W ap mouri pou kont ou. Bagay yo vin chè nan peyi a la. Daypè, diri, lwil, jèbè, tèt nèg, bwòdè, w ap mouri pou kont ou, tande, menn. Pa kraze kò w. Vwala. Oh, Jezi. Pa wè fen mwa. Oh, Bondye.